Nan Bogota, Kolonbi, plis pase 20 manm fanmi ansyen sòlda kolonbyen ke Ayiti mete nan prizon an koneksyon avèk asasina prezidan Jovenel Moïse la pran lari pou pwoteste lendi. Y ap mande pou lajistis ayisyèn trete yo yon fason ki jis. Manifestasyon an dewoule kèk minit sèlman anvan yon rankont avèk responsab ministè afè etranjè kolonbyen an. Prezidan Jovenel Moïse mouri asasinen 7 jiyè. Lapolis arete 18 Kolonbyen an koneksyon avèk atak la. Gen 4 lòt ki te mouri apre asasina a epi gen 3 ki nan mawon. Kèk nan manifestan yo di yo pa konnen sa k devni kadav fanmi yo. Pou sa k nan mawon yo, yo di yo konsidere yo tankou moun ki disparèt e yo pè pou Ayisyen pa kenbe yo ilegalman. Nathalie Andrade se madanm èks-sòlda kolonbyen Carlos Giovanni Guerrero Torres ki fèmen nan prizon ann Ayiti. Li di pifò enfòmasyon li genyen sou mari li se nan televizyon li pran l. Gouvènman an dwe di egzakteman konbyen moun yo arete, konbyen moun ki mouri. Nou aprann nan laprès ke 4 mouri, nou pa konnen ki kote kadav yo ye. Nou mande pou yo rapatriye yo pou pèmèt anketè egzaminen kadav yo atravè yon pwosesis legal. Kadav yo gen yon istwa pou yo rakonte. Julian Andres Gomez se frè èks-sòlda John Hiro Ramirez Gomez, ki nan prizon ann Ayiti tou. Li di otorite yo poko ba li prèv ke frè li sen e sof. 32 días que lleva sus cuerpos allá y no sabe. Misye di, sa fè 32 jou depi kadav yo Ayiti e nou pa konn anyen. Ministè Afè Etranjè a pale sèlman, men li pa ba nou okenn prèv kredib ke mesye yo anfòm, ke yo vivan, ke lavi yo pa an danje. Nou mande otorite yo koute sa n ap di e pa kite konpatriyòt nou yo poukont yo nan yon twou koukou. Fanmi prizonye yo mande Komisyon Entè-Ameriken Dwa Moun nan pou l entèveni e ensiste pou Kolonbyen yo gen aksè a yon pwosesis legal ki lib e onèt pandan y ap tann dewoulman pwosè yo. Otorite kolonbyen yo di pifò èks-sòlda yo ki te vwayaje Ayiti te konprann yo ta pral sekirize yon kliyan ke yo pa nonmen. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington.